Frères et sœurs, amis auditeurs, ou menm ki jwenn yon lòt chans nan lè midi sa, pou nou apwoche devan twòn Bondye, nou salye ou nan non Jezi ki gen tout pouvwa, e nou di l mèsi dèske li pèmèt nou rejwenn ansanm e nan lè midi sa nou ka kriye Ebenezer, Ebenezer, jusqu'ici l'Eternel nous a secouru. E nou vle ankouraje w pandan kèlke segond, ou menm ki deja fè pati emisyon Source de Vie, e nou vle di w pran kèlke segond pou kapab pataje priyè sa, pou kapab ankouraje e sa yo ki ta vle pase yon moman beni dans la présence de Dieu, paske gen moun ki ta renmen nan lè midi sa apwoche devan twòn Bondye, men si yo jwenn yon ankourajman, yo jwenn yon lòt moun k ap ankouraje yo, ebyen l ap ankò pi fasil pou yo. Se poutèt sa n ap ankouraje w pou nou di w li enpòtan, li enpòtan pou pataje priyè sa avèk zanmi w, kòlèg de travay ou, e konsa e famiy lan kapab grandi nan non Jezi. E deja nou di yo byenvini nan famiy emisyon Source de Vie, l'heure de la prière. Nou pral apwoche ansanm devan twòn Bondye, e avan menm nou apwoche devan twòn Bondye, kite nou li pou ou pawòl Bondye nou jwenn nan Eklezyas chapit 3, ki raple nou ke gen yon tan pou chak bagay e ke Bondye fikse yon tan pou chak bagay k ap fèt sou latè. Bondye menm, li fikse lè pou w fèt, lè pou w mouri. Li fikse yon tan pou w plante, yon tan pou w rekòlte, lè pou w touye, lè pou w geri, lè pou w kraze, lè pou w bati. Li fikse lè pou w kriye, lè pou w ri, lè pou w nan lapenn, lè pou w fèt. Wi, Bondye fikse yon tan pou chak bagay. Sa fè m konprann gen de moman detrès, gen de moman difisil, gen de moman dlo nan zye ke n ap travèse e ke se Bondye menm ki aranje l konsa e ke se Bondye menm ki te planifye tout bagay konsa. Lè nou gade atravè lavi Jozèf nan Jenèz chapit 37, nou wè lavi Jozèf se yon vi ki te byen planifye. Bondye te fikse yon tan pou chak bagay. Bondye te fikse yon tan pou frè Jozèf yo te rayi l. E Jenèz chapit 37, li di Jozèf se vre yon jèn ti gason de 17 an, ki te pitit Jakòb, men Jakòb te renmen li, men sa pa t anpeche frè Jozèf yo te rayi li. Le moman ke Bondye te kòmanse ap pale ansanm avèk Jozèf pou l revele Jozèf pwojè ke l gen sou lavi l, e nou konnen Bondye ke n ap sèvi a, se yon Pè responsab. Se yon Dye ki gen pwojè pou tout pitit li, e menm jan l di nan Jeremi chapit 29 vèsè 11, Car je connais les projets que j'ai formés sur vous, projets de paix, non de malheur. Bondye ki konnen frè Jozèf yo te rayi li, Bondye ki konnen frè Jozèf yo te gen yon plan pou yo fini ansanm avèk li, men erezman, Bondye te gentan fè yon pwojè de pè sou lavi Jozèf. Lè nou byen analize, nou wè frè Jozèf yo te okipe yon tan nan lavi Jozèf. Men, erezman, Bondye te okipe yon tan nan lavi Jozèf. Tan frè Jozèf yo te okipe nan lavi li, w ap gade nan vèsè 5 lan, kisa li di, yon jou, Jozèf fè yon rèv, li rakonte frè li yo, sa te fè yo rayi l pi plis. Frè Jozèf yo, de jou an jou, yo t ap rayi l pi plis. De jou an jou, yo pa sipòte li. E de jou an jou, depi yo wè Jozèf, ebyen, y ap joure li, y ap di l de pawòl, de mo deplase. E afòs ke Bondye ap pale ansanm avèk Jozèf, e vin rive yon lè, frè Jozèf yo menm chanje non li, e gen yon lè, Jozèf ap apwoche sou frè yo, nan vèsè 19, yo di, Men nonm ki renmen fè rèv lan, li ap vini. Te rive yon lè, frè Jozèf yo te sitèlman pa sipòte li, yo te vini pou yo te detwi lavi l. Men erezman, sa pa t ka pase. Erezman, sa pa t ka fèt paske Jozèf te gentan gen yon pwojè de pè sou lavi l. Jozèf te gen yon pwojè sou tèt li, ke se pa t ni papa l ki te fè pwojè sa, se pa t ni manman l, men se te Bondye ki te gen pwojè sa sou lavi li. Se vre, frè Jozèf yo te rayi li. Se vre, frè Jozèf yo te vle fini ansanm avè l, men yo pa t kapab. Men se sèlman pawòl sa ki pral akonpli sou lavi Jozèf, ebyen pawòl nou jwenn nan Matye chapit 10 vèsè 36, e ke l ap di, L'homme aura pour ennemi les gens de sa maison. E moute pi wo nan Matye chapit 10 vèsè 34 la, e ke kote Jezi ap pale, li di, Ne croyez pas que je sois venu apporter la paix sur la terre. Je ne suis pas venu apporter la paix, mais l'épée. Jozèf pa t ka anpeche frè l yo te rayi l, e nonplis Jozèf pa t ka fè frè yo te renmen l. Jozèf pa t ka anpeche frè yo te fè tout sa yo ta fè sou li an, paske Jozèf te gen yon pakou. Jozèf te gen yon kote li te dwe rive. Pwomès ke Bondye te fè Jozèf lan, ebyen, Bondye te gentan konnen se te ann Ejip pou li t al akonpli. Ebyen, ou pral wè Bondye pa itilize lòt moun ke menm frè Jozèf yo. Ebyen, se menm pawòl sa ki akonpli sou lavi Jozèf. Se pa t vwazen ki te rayi Jozèf, men se te frè pa li. Jozèf pa t fè anyen pou frè l yo te rayi l. Men, di moman ke Bondye te kòmanse pale ansanm avèk Jozèf, ebyen, l ap di Jozèf, men ki pwojè ke m gen sou lavi w. E Jozèf, nan inosans li, te panse ke l te antoure avèk frè li. Li panse ke l te antoure avèk de zanmi. E Jozèf te dakò, Jozèf te kòmanse pataje rèv yo ansanm avèk frè l yo. Ebyen, se la frè yo pral kòmanse rayi l, yo pa t admèt, yo pa t dakò pou yon ti frè vin domine yo. Tout sa yo te rive Jozèf, se paske se te tan pou yo te rayi Jozèf. Mwen vle ankouraje w pou m di w, lè tan pou yo rayi w la rive, pa fòse moun renmen w, yo p ap janm renmen w, paske se tan rayi an li ye. E menm jan nou sot li l nan Eklezyas chapit 3, e ke se Bondye menm ki aranje l konsa, Bondye fè yon tan pou chak bagay, yon tan pou kriye, yon tan pou rejwi, yon tan pou gen dlo nan zye, yon tan pou w konsole, yon tan pou kraze, yon tan pou bati, e ke Bondye menm fè yon tan pou fèt e konsa tou yon tan pou mouri. Jozèf t ap travèse tan difisil pa l la, kote frè l yo pa t vle wè l, kote frè l yo pa t sipòte li, kote frè l yo te menm rive yon tan pou yo te ekstèmine li, pou yo te fini ansanm avè l. Men erezman, Jozèf te gen yon pwojè de pè sou tèt li. Se menm jan pou ou menm tou, sa ka rive ou gen yon tan ke w ap travèse. Tan pa w la kounye a la, se tan moun pa konprann ou. Se tan dlo nan zye pa w la. Se tan ou pa gen moun ki pou lonje men ba ou. Se tan ou pa gen moun ki pou ede w. Se tan moun pa renmen w. Men m ap ankouraje w ankò pou m di w, lè w wè ou nan tan moun rayi w, pa fòse moun renmen w. Paske tan rayi a, li rete tan rayi. E se konsa ou pral wè, lè tan pou renmen an rive, ou p ap menm fòse moun renmen w, ebyen, w ap wè tout moun renmen w. E tout moun ki te rayi w yo, yo pral renmen w, poukisa? Paske se tan renmen an ki rive. E lè tan renmen w lan rive, Ou pral nan yon pozisyon kote ou kapab resevwa renmen sa a e kote ou kapab rejte l. Men kite m di w, lè tan renmen sa a rive, se pou w entèlijan. M ap ankouraje w pou m di w se pou w entèlijan. Se pou w fè menm jan avèk Jozèf. Andepi de tout kalamite, andepi de tout moman difisil Jozèf te wè akoz frè l yo ki te vann li, men Jozèf pral rive yon pozisyon kote Bondye pral pase ansanm avèk li, kote tan pa Bondye a pral rive. M ap ankouraje w pou m di w sa ka rive gen yon tan sou lavi w, se tan moun pale w mal, se tan dlo nan zye. Men fè an sòt ke lòt tan ki pral rive a, se tan pa Bondye ke li ye. Poukisa m pa di w se tan pa w ke li ye? Paske pou pa mete nan tèt ou, lè w pral leve, lè Bondye pral leve w, se pa pye ke w genyen ki pase ansanm avè w, se konesans ou ki pase ansanm avè w. Non. M ta renmen pou w mete nan tèt ou, tan sa a, se tan Bondye ke li ye. Depi Bondye gen yon tan nan lavi w, ebyen tan Bondye se tan pa w, paske se Bondye k ap pase ansanm avèk ou. Jozèf, atravè lavi Jozèf, Bondye te gen yon tan. Bondye te gen yon tan sou lavi Jozèf, ebyen ou pral wè, pandan ke Jozèf vin rive nan yon pozisyon premye minis, se Bondye menm ki fè l. Se Bondye menm ki plase l nan pozisyon sa a. E Jozèf te rive yon lè, tout moun ki te rayi l yo, ebyen yo te vini renmen li. Poukisa? Paske sa se tan renmen an. E Jozèf te rive nan yon pozisyon pou l te rejte renmen sa a e pou l te resevwa li. Men m ap ankouraje w ankò pou m di w, se pou w entèlijan. Fè menm jan avèk Jozèf. Paske, pawòl Bondye di, lanmou an, li pa fè moun malonèt. Jozèf antanke sèvitè de Dye, nan Jenèz chapit 50, vèsè 19, ki sa l di? Jozèf di yo, Nou pa bezwen pè, mwen pa kapab pran plas Bondye. Nou te moute konplo pou fè m mal, men Bondye fè sa tounen yon byen. M ap raple w pou m di w ke tout bagay ki rive w, ebyen, yo te nan plan Bondye. Se Bondye ki mete yon tan pou chak bagay rive w nan lavi w. E menm moun ou wè Bondye te pase atravè li menm pou l te mete dlo nan zye w, konnen tan sa se Bondye ki te mete l la. E konsa tou, tan ou va genyen pou leve, tan elvasyon w lan, konnen se Bondye ki te mete tan sa la. Yon lè pou kriye, yon lè pou konsole. Yon lè pou yo rabese ou, yon lè pou Bondye elve ou. Tout tan sa yo, yo te nan plan Bondye. Tout tan sa yo, yo te byen planifye. Se Bondye ki te fè l. Nou pral apwoche devan twòn Bondye. Nou ankouraje w, ou menm ki t ap tande mo ankourajman sa yo, ou menm ki gen yon moun anfas ou, ou menm ke Bondye ap itilize yon moun antanke yon pwofesè, Pawòl Bondye di, Pitit mwen, lè Bondye ap pini w, lè Bondye ap korije w, pa pran sa alalejè. Ou menm ke Bondye ap fòme, ou menm ki konnen ke ou se arjil la, e Bondye se potye a, l ap ba ou fòm ou vle. Ebyen, pa pran sa alalejè. Pran tan sa oserye, paske Se tan fòmasyon sa a, se tan brizman sa a, ebyen ki pral mete w, ki pral ba w yon kapasite nan pozisyon ke Bondye pral mete w la. Wi, se tan brizman Jozèf lan ki te fè lè l te rive premye minis, ògèy pa t pote l ale, e lè frè l yo te parèt devan l, ki fè l pa t pran yo, jete yo nan prizon. Ebyen, Jozèf te gentan brize. Bondye te gentan fasone l. Bondye te gentan kraze l. E Jozèf, antanke sèvitè de Dye, li te konprann tan sa li te nan plan Bondye. Tan sa, se Bondye ki te gentan planifye l. Tan sa, se Bondye ki te vle l konsa. Jozèf pa t aji yon fason ansanm avèk frè l yo pou l te wè yo mal, men okontrè, li te wè yo kòm yon pon pou l te kapab travèse, pou l te kapab rive ann Ejip, yon fason ke pou l te kapab sove lavi yo. Wè l konsa. Wè ke moun ki anfas ou a, wè l nan yon sans pozitif, se ede l ap ede w. l ap fasone w, l ap ba w fòm ke Bondye vle, e pou pozisyon ke Bondye pral mete w lan, pou ògèy pa pote w ale. An nou apwoche devan twòn Bondye pou kapab yon tip de Jozèf. Paske, ou menm ou pa konnen kot Bondye ap rive ansanm avè w, men se sèlman Bondye ki konnen kote l ap rive ansanm avè w. E fè an sòt ke lè w rive nan pozisyon ke Bondye mete w la, pou pa kite ògèy ale ansanm avèk ou. Men toujou sonje tit sa ke w genyen an, anvan w gen tit sa, ou te yon sèvitè de Dye. Anvan w genyen tit sa, anvan w nan pozisyon sa ke w ye a, anvan w nan pozisyon sa ke Bondye pral mete w lan, pa bliye ou gen yon tit sèvitè de Dye, ou gen yon tit sèvant de Dye. Nou pral apwoche devan twòn Bondye nan lè midi sa. Etènèl Dye Toupwisan, Papa nou, nou apwoche devan twòn ou. Nou di w mèsi, Seyè, dèske w se yon Pè responsab. Mèsi dèske w toujou prezan nan lavi nou, ou pa jamè absan. Mèsi nan lè midi sa pou chak oditè, oditris genyen ki lakay yo, ki t ap fè yon travay, men ki dakò fè yon poze sou travay yo pou yo mete tan sa apa pou ou, pou yo fè yon ti pale ansanm avèk ou. Konsa tou genyen ki nan travay yo, kas yo nan zòrèy yo, e ki dakò pou yon ti kwen, genyen pandan y ap travay, ki pa negosye lè priyè sa, kas yo nan zòrèy yo, epi y ap pase yon moman ansanm avèk ou. Men sèl sa nou konnen, menm jan Eklezyas chapit 3 di nou, gen yon lè pou chak bagay. Gen yon lè sa va fini, paske gen yon tan, gen yon lè ki pral rive. Se pa ti segonn n ap konte pou nou pale ansanm avèk ou, men lè sa, nou pral nan prezans ou. Nou va avèk ou pou tout tan e pou tout letènite. E nou di w mèsi ankò yon fwa de pli atravè pawòl ou ke w raple nou, ou fikse yon tan pou chak bagay. Paske nou pa konnen nan lè sa a gen anpil moun ki gen dlo nan zye. Petèt ki panse nan moman ke yo ye a, nan tan difisil ke y ap travèse a, petèt gen moun ki ap di ke w bliye yo, ke w abandone yo, ke ou pa janm reponn yo. Men atravè pawòl ou, ou fè nou konnen gen yon lè pou chak bagay. Gen yon lè pou nou te fèt e konsa tou gen yon lè pou nou mouri. Ou raple nou ke gen yon lè pou nou kriye, gen yon lè pou nou ri. E le pli souvan, lè tan kriye a rive, nou konn pi vit dekouraje. Nou konn pi vit panse ke w bliye nou, panse ke w abandone nou. Paske nou pa vle admèt gen yon lè pou chak bagay. E l di Bondye fikse yon tan pou chak bagay fèt. E atravè lavi sèvitè w Jozèf, nou wè l aklè, kote gen yon lè pou frè Jozèf yo te minimize l. Gen yon lè pou frè Jozèf yo te menm rive yon tan yo te vle fini ansanm avè l, yo te vle tiye li. Men sa pa t ka fèt, paske ou te gen yon pwojè de pè sou lavi l. Non sèlman frè l yo te okipe yon tan sou lavi l, ou menm tou, ou te okipe yon tan sou lavi Jozèf. E se sa nou vle, Seyè. Le pli souvan nou admèt gen yon lè sou lavi nou ke lè sa a se lè pou moun pale nou mal, se lè pou moun mete dlo nan zye nou. Men konsa tou, li konn difisil pou nou admèt ou gen yon lè sou lavi nou. Nou konn pi vit konte sou konesans nou, sou CV ke n al depoze, sou sa ke nou aprann, nou panse lè sa se lè pa nou. Men nou vle di menm jan avèk Jan Batis, ke nou diminye pou pase nan lavi nou. Nou pap di nou gen yon lè sou lavi nou, men nou vle ou menm ou gon lè sou lavi nou. Depi ou gon tan sou lavi nou Seyè, ebyen se ou menm kap pase ansanm avè nou. Se ou menm kap leve nou. E lè sa a, lè ou fè l pou nou, si yo ta mande kòman n fè konsa, n ap di, c'est Dieu qui l'a fait. Se Bondye ki fè l. Se pa konesans pa nou. Paske nou konnen antanke pè responsab, menm jan Jeremi 29 di l, ou gon pwojè sou lavi nou, menm jan ou te gon pwojè de pè sou lavi Jozèf. Seyè, se sa ke nou vle. Nou vle pou pwojè ke ou gen sou lavi nou an, pou l akonpli. E menm si moman difisil nou yo pafwa ta vle fè nou doute de ou, men n ap mande w tanpri, ede nou Bondye pou nou kite zye nou fikse sou tan pa w la, pou nou kite zye nou fikse sou pwomès ou, paske pwomès ou yo, yo sètèn e veritab. Se vre nou pa ka fòse moun renmen nou nan tan rayi a. Nan tan rayiman an, nou pa ka fòse moun renmen nou. Men sèl sa nou konnen, lè tan pa w la rive sou lavi nou, lè tan renmen an rive pou yo renmen nou, n ap mande w tanpri, ede nou Seyè pou nou se yon tip de Jozèf, pou nou pa fè moun malonèt, glwa a Jezi, pou nou pa pran moun sa yo kòm ènmi nou, men pou nou sèlman wè yo kòm yon enstriman ke se yo menm ou te itilize, ebyen pou ban nou plis matirite. E lè nou va rive nan pozisyon ou va mete nou an, nan moman elvasyon nou an, ebyen moun sa yo, nou va resevwa yo ak de bra ouvri, menm jan Jozèf te resevwa frè l yo. Ede nou, Seyè, ban nou bon sans, ban nou bon konprann, ban nou disèneman, ban nou lespri bon konprann, Seyè, pou nou kapab avanse nan wout la. Wi, fè nou rete, kite zye nou fikse sou tan pa w la. Fè nou dakò, Seyè, tout tan ou planifye sou lavi nou. Menm si l ta pote dlo nan zye, men sèl sa nou konnen, ou di gen yon lè pou nou kriye, gen yon lè pou nou ri. Seyè, nou dakò, tout tan ke w planifye sou lavi nou an. Nou dakò, Seyè, pa sèlman moman lajounen, men moman lannuit ke w planifye sou lavi nou an. Seyè, nou santi nou kontan dèske tout tan nou yo, se ou menm ki planifye yo. Men moman fènwa nou yo, nou toujou sou kontwòl ou. Moman lajounen nou yo, nou toujou sou kontwòl ou, Seyè. Ou pa janm abandone nou, paske w se yon Pè responsab. Pa sèlman le Dieu d'Israël ki pa janm dòmi, men Bondye pa nou an, li pa janm dòmi. Mèsi, Seyè. Mèsi pou moman beni sa. Mèsi pou chak grenn oditè, oditris ki t ap koute nou nan lè sa. Ankouraje yo e raple yo, Seyè, fè yo konnen ke tout tan lavi yo, yo sou kontwòl ou. Ni moman fènwa ke y ap travèse a, ebyen, w ap eklere chemen ou avèk yo, ou p ap abandone yo. Menm jan, lannuit, ou te toujou avèk pèp Izrayèl sou fòm yon dife. Mande w tanpri, Seyè, moman fènwa, moman detrès y ap travèse a, mande w pou eklere chemen yo avèk yo, pa abandone yo, Seyè. E konsa, lè moman lajounen an rive, yo va wè sètènman ou te avèk yo, ou pa t abandone yo. Fè plis ke sa nou mande w, nan non Pitit ou Jezi.